Kò akselerasyon machin, kisa l ye, kòman l fèt, kote l pozisyone, ann gade la. Avan menm, kò akselerasyon an, li fè kontak dirèk avèk bwat filtè machin nan, ebyen ki soti menm dirèkteman epi pou kantite lè a pase nan kò akselerasyon an, ki pral desann nan chanm konbisyon an, ki pou antre anndan silenn lan. Ebyen, ann al gade. Kò admisyon. Kò admisyon an, li la, se yon eleman ki pèmèt ke lè lan li soti nan bwat a lè lan pou pase pou al alimante motè la, men avan ki pase nan pou antre nan chanm konbisyon an. Se gras ak li menm, ok. E nan kò admisyon an, ou pral jwenn genyen yon valv, ok, nan espanyòl ki se mariposa, men se valv akselerasyon an, lòske li ouvri ki pou bay, lòske li ouvri ki pou bay kantite lè k ap pase anndan motè a, ok. E kounye a la, kòman pwosesis sa fèt, n ap wè sa. Lòske l fè fòs la kounye a la, li vire sa. Ou wè li vire sa. Li vire l, li tounen. Li vire l, li tounen. Li vire l, li tounen. Lòske w peze, li vire l, sa vle di li ouvri. Lòske w lache l, li tounen. Kounye a la, nou pral montre w mouvman ke l fè lòske l ouvri, li fèmen. Wè, lòske w peze l, ou peze l epi fòs la vire, la l ouvri plis. Se kòmsi m ta ka di w, plis w ap mete l, l ap plis, l ap ouvri, l ap ouvri. Peze l, li ouvri. Plis li ouvri, se plis, plis lè pase. Se plis tou, gen plis akselerasyon anndan motè a. Ok. Ok. Kounye a la, 2 kaptè sa yo, m pral pale w de 2 kaptè sa yo. Sa, avèk sa. Sa se ID, Air Control. M pa li anglè twò byen non. Ok, se valvula yak. Ok, ki wòl valv sa? Valv sa li menm wòl li jwe se, ok, n ap wè li gen yon ti twou ki vini la. Wòl li se detekte nan ki pozisyon valv sa ye, ok, ki pou enjekte kantite gaz nan machin nan. Se valv de kontwòl lòske machin nan li menm li an ralanti, sètadi lòske motè a pa gen ankenn chaj sou li, ok. Pa egzanp, pou start machin nan, li detekte a ki pwen valv sa ye, ok, lòske valv lan, epi li voye mesaj la ba konpitè machin nan ki pou di kantite gaz pou machin nan enjekte, ki kantite lè k ap rantre anndan motè a pou fè konbisyon an. Ok, sa se, pa bliye, li se head air control ki kontwole, se valvula yak, se yon valv ki kontwole kantite lè k ap rantre anndan motè a an ralanti. Sètadi lòske motè a pa gen chaj, lòske motè a etenn, lòske ou pral start li, lòske motè a tou l ap mache, men l ap mache avèk yon vitès nòmal. Ok, sa se sensor du corps de l'accélération. Nòmalman, ki wòl li jwe? Sensor sa, se li menm ki detekte, ok, m ta ka di ki mezire ang kò akselerasyon an ki pou bay nan osiyometro a, kòman akselerasyon machin nan ki detekte nan ki nivo mariposa li menm li ye, ki pou voye siyal pa rapò avèk yon siyal elektrik ki pral voye yon e bay konpitè a, ki pral defini e ki pou voye siyal ba, pa egzanp, ki pral defini a kantite nan ki nivo pedal akselerasyon li menm li ye. Se gras avèk kaptè sa ki mezire ang lan, ok. E pa rapò avèk jan ang lan ye a, ok, li menm li mezire ang lan pou l voye yon siyal elektrik bay. computer a ki pou wè nan ki nivo akselerasyon machin nan ye. E pa bliye, computer a li menm li rezime tout dat sa yo. Li rezime, pa egzanp, dat e sensor sa voye ba li pou l wè kòman l ap fè enjeksyon an, kòman enjeksyon an ap ye, e ki pou pèmèt motè a li menm li fonksyone. E pa bliye m te di w yak la li menm se valv la ki kontwole kantite lè k ap rantre nan kò admisyon an lòske machin nan li menm li an ralanti. E sensor kò akselerasyon an li gade ki ang ke valv la li menm li ye pou l voye yon siyal elektrik bay konpitè machin nan. Se sa nou te prezante w kòd akselerasyon an e li menm ki gen lè pase ladan ki pou antre anndan kamera konbisyon an. Byen, nou te kontan prezante w ti videyo sa. Abòne, pataje. Randevou nan yon lòt videyo. E pa bliye tou, lòske kò akselerasyon an li menm li sal, ou kapab lave l avèk yon likid ki pou netwaye pyès elektrik menm pou ke li kapab rete pwòp. E si toutfwa li menm li vini elektrik, sa nou wè valv la se yon bagay ki trè enpòtan, ou pa dwe touche l ni fraktire l pou l pa dekalibre, sitou lè yo vini elektrik. Randevou nan yon lòt videyo.